P ap janm ka milyonè as an employee. Yeah. Gen plizyè egzanp kòm antreprenè pa fini lekòl. Bi antreprenè a se rezoud yon pwoblèm. Li pa definitivman mande etid inivèsitè pou ke ou devni yon antreprenè. Ki enpòtans ke lekòl genyen nan sans sa a? M panse lekòl definitivman enpòtan, menm si se pa kondisyon sine qua non pou vin antreprenè. E moun w ap pale yo, pa egzanp, Mark Zuckerberg, Bill Gates, se de ka patikilye. Se vre ke ou pa aprann antreprenarya per se lekòl, gon bann baz ke l ba w, e la méthodologie de travail, bon sans, menm disiplin ke lekòl ba w. Yon antreprenè fòme a lekòl ap toujou genyen plis chans pou l reyisi ke yon moun ki pa fòme. Ki diferans ou fè ant yon gason k ap dirije yon òganizasyon e yon fi k ap dirije yon òganizasyon? M panse ke fi an jeneral fè plis atansyon a detay, gason de manière agrégée, kòmsi an gwo. Si m di lidè, ki kalite k vin nan tèt ou? Kapasite pou enfliyanse. Fò gen anpati tou. Fò devlope kapasite pou konprann moun. Èske gen yon moun ki nan tout vi w ki chanje lavi w? Yes.